Lè w ap mande m kisa m ka fè pou Ricky Juste tounen, si w gade nan pòs mwen an, m ap di m te swete ke gon teren dantant, gon solisyon antre mesye yo. Men, lè n al antre nan fon bagay la pou nou gade kisa k koz oubyen kòman Ricky Juste kite djaz la, l ap pral mande pou nou fè yon ti rekil pou nou kite mesye yo, yo jere afè pa yo. Paske kisa m aprann? M aprann ke Tande byen wi fanatik kap koutem yo la tande byen. M aprann ke se yon meeting ki fèt kote ke yo pran videyo avèk odyo kote dyo a konn ap jwe pou nèg yo fè otokritik. M pral di w kisa k fèt la. Pa egzanp mwen menm se yonn nan bagay ki fè m amelyore kòm animatè paske mwen menm se gwo fanatik mwen. Chak show m fin fè, m al klike sou li, mwen tande l du début à la fin pou m wè ki tonalite ke m te itilize nan analiz la, ki vokabilè ke m te itilize, ki ti mamotaj mwen te fè, ki mo ke m te gen difikilte pou m pwononse, m ap mamote ladan l, epi au jour le jour m ap travay li, m ap travay li jiskaske m vin anfòm. Sa se mwen menm. E m panse ke se yon bagay konsa ke Duo al fè, yo pran mizik yo live ke yo konn jwe, sitou yo gon nou, yo gon nouvèl enjenyè, tande byen nouvèl sa a se NOUVEL, sitou yo gon nouvèl enjenyè du son, kote ke enjenyè sa a, li tenu kont de tout bagay. Ou pa gen dwa ap jwe pou w pa tande sa w ap fè a paske misye pran chak grenn mizisyen yo youn aprè lòt epi aprè sa li mete yo an amoni pou bay on son ki nòmal. Kounye a nou nouvèl enjenyè sa ke m ap pale nou an vin pèmèt ke tout nèg ka tande tèt yo nan djaz la. Kounye a lè yo vin avè l. Yo fè nèg ap tande, tout nèg gen ti dechè. Paske son prestasyon live li ye, se pa nan studio li ye pou korije. Lè w ap jwe live, ou pa ka jwe 100% bon. Ou pa ka 100% pafè. W ap fè yon ti erè kanmenm pandan sware a. E sesi se pa sèlman nan duo a, menm nan Klass. Gen dechè, pa egzanp, ou sot ap gade Klass la ki ap jwe Adidas Arena, te gen anpil dechè. Lè mizisyen yo al retande tèt yo, y ap wè te gen anpil dechè. Èske w wè sa m ap di w? Kounye a, lè y al retande, Maestro Richie pral di, Ti Papi, m pa t renmen jan w te fè l konsa konsa, next time jere l. E Pozo, jan w te fè l la, non, li pa bon konsa, jere l. E, ou konprann? Maestro Richie pral travay sou break li, èske l te gen pwoblèm? Pipo, jan w te antre a, Cadelouse, ou te ka fè amoni an yon lòt jan. Ou konprann? Se sa k ap fè nou amelyore. Se yon bagay konsa ke duo a al fè kote y ap pale avèk tout moun. Men selon sa m aprann, tout moun dakò avèk sa, tout moun di yo pral korije tèt yo, tout moun di, o, mwen k ap jwe la, gade koze, sa m fè la, etsetera. Ti Pi fè ti erè l wè, Majiko wè, Kadilak tout kote l mal antre, Bedjine, jan l te, si l pa t byen antre, li wè fò l fè yon lòt bagay. Tout moun nèt nan djaz la. Nan jedi, Ricky Juste fè repetisyon ansanm avèk djaz la. Vandredi, djaz la ap gen pou l monte, èske se pa vandredi menm, l ap gen pou l monte e Jacksonville. Sa vle di si Ricky repete a djaz la jedi, yo kwè ke se Ricky k ap monte avèk djaz la pou l al jwe Jacksonville, paske pa gen pwoblèm. Epi, nan vandredi a, nan aprè midi ankò, Kadilak resevwa yon mesaj de la part de Ricky pou di ke li kite djaz la pou rezon familyal. Tande byen wi, se Ricky nou. Nou renmen Ricky nan duo a, ni mwen menm, ni mizisyen yo, ni fanatik, men onètman Ricky jis mal kite, paske se mwen menm, mwen menm se konsa m ye fò m bay verite a. Ricky jis mal kite. Menm si Ricky te gon bagay ki pa fè l byen, menm si Ricky pa t kontan nan djaz la, si ou nan djaz la, ou pa t ap batay avè yo, yo pa derespekte w, yo pa fè yon bagay ki tèlman mal, si w ap kite djaz la, pa egzanp m konnen duo a gon line up ki sòti, kote l gon pakèt kote pou l jwe jiska janvye, fevriye. Yo gentan fè tikè pou Ricky Juste nan majorite pwogram sa yo. Epi pou Ricky Juste annik ekri yon aprè midi pandan yonn nan gig yo pral fè pou l di li pa pral jwe gig la. Mezanmi èske sa bon? Nou renmen Ricky nou vre, men Ricky ou pa ka fè l konsa brother. Kounye a sa w konnen k vin rive la? Kadilak ap rele tout batè nan etchenmay la pou al kenbe pou li. Kadilak pa ka jwenn yon batè menm non. Kadilak manke nan gwo cho avèk pwomotè Jacksonville la. Kounye a se pandan Kadilak ap fè kontak batè epi Ricardo di mwen menm se batè m ye tou tanbourinè a li di map ka asire sware a misye jwe ou wè misye ap jwe konsa wi. Bò katrè yo konsa m kwè Ricky ekri Kadilak yon mesaj pou l di l ap pral fokis sou kesyon fanmi li pap ka ansanm avè yo nan menm jou gig la madam mesye. Mwen menm moun mwen ye a, m pa wè ki pawòl ke Ricky pral banm pou l konvenk mwen pou m dakò avè l. Bon, menm si yo te fè Ricky nenpòt bagay ke m ta pral ba l rezon, men jan msye kite djaz la la, se tankou se yon mechanste ke l fè ti mesye dam yo. Paske fò m bay verite a. Paske pandan y ap chèche batè yo pa ka jwenn, se msye ki se tanbourinè a ki sove moun yo. Tandike, m sonje Maestro Richie te gen gwo pwoblèm avèk Maestro Brutus nan Zenglen, li pa t satisfè de jan bagay yo ap fonksyone. On mwa avan, m pa konn si l te plis, Maestro Richie anonse l ap kite Zenglen. Men l ap onore tout kontra, tout gig yo. L al kite Zenglen nan dènye bal Kanada. Li kite djaz la de fason fòmèl. Kite a pa pwoblèm. Paske chaje mizisyen anndan etchenmay la ki anvi jwe, k anvi an aktivite. Tout mizisyen ou te ka nan yon djaz, si w gen kontra, si w pa gen kontra, kontra w fini ou ka deside w di w p ap renouvle l oubyen si w pa gen kontra tou, li te fèt enfòmèl, ou ka deside w di w ap kite djaz la, sa pa pwoblèm. Men, si w ap kite l, se fonksyone nou t ap fonksyone l, se moun nou ye, an nou fè l de fason fòmèl. Duo a afiche anpil, li gen yon pakèt pwogram sou Etazini. Sa m panse Ricky t ap fè, mwen menm si m te nan plas Ricky, sa m t ap fè? M t ap ekri Kadilak menm mesaj sa a pou m di, brother, ou konn sa k pase? Aprè refleksyon m fin fè, M wè fò m bay fanmi m plis tan. Menm si w pa bay motif egzak la wi. Fò m bay fanmi m plis tan. Pou sa, m ap gen pou m kanpe wi. Kòm m konnen djaz la pwograme nou lage yon line-up, m ap gade line-up kote sa nou egzekite deja, sa nou rete. Nan mwad janvye, tèl dat, tèl pwogram, M ap kite. Oubyen menm si w pa ka fè tout tan sa, ou te ou te ka di konsa w ap jwe pwogram sa nan menm jou ou ekri a piske yo gentan pral nan wout pou y al jwe, ou te ka di ban m al jwe Jacksonville la, m ap ban nou 2 wikenn ankò, letan pou nou repete avèk yon batè jiskaske li kòmanse abitye avèk djaz la, pou l pa paralize djaz la, epi Pou m pa fè nou pèdi lajan tikè piske yo gentan fè tikè pou mwen, m ap jere sa, m ap jere sa, di lòt pwomotè ki nan ki nan lòt mwa ki lwen yo, yo pa bezwen gentan fè tikè pou mwen piske sou non mwen, piske tèl dat m ap kite. Ou wè sa? Pa gen moun ki t ap gen pwoblèm ansanm avèk Ricky. Menm Bedjine Kadilak pa t ap panse s on pwoblèm ke l genyen ansanm avè yo. Yo te ka fokis sou kesyon fanmi an. Men si w bay yon motif pou rezon fanmi nan menm jou a, travay ou a, enstitisyon w ap travay ladan l nan li pral jwe yon kote epi w ekri w di w pa prale Ricky, la ou pa ban m bò pou m defann ou brother. Ou pa ban m bò pou m defann ou. Ou pa ban m, ou pa ba mwen menm ki se fanatik ou, mwen ki vote ou nan djaz la, bò pou m defann ou. Paske mwen menm se konsa m ta pral kanpe, m ta pral kanpe rèd la pou m di Kadilak, le ou la fason ban m Ricky an m. M ta pral di Bedjine, le ou la fason ban m Ricky an m. Paske prezans Ricky anndan duo a, li te fè m byen. Misye pote on gou, on koulè, on animasyon, li te fè fanatik duo a byen. W ap tande tout fanatik duo a plenyen. So, lè w vin ale konsa Ricky, m pa wè kijan pou m defann ou.